Bonjou tout moun, bonjou Ayiti, bonjou Mete an non nou Lubin, bonjou Riché. Kòman w pase semèn nan? Bonjou Mèt Flanor e bonjou Luckson Lubin e mete an non nou, bonjou popilasyon ayisyèn nan. E donk, ou konnen Mèt Flanor kòm dabitid ke n ap lite. Nou la. Enben nou salye tout ti pèp branche radyo a e n ap eskize nou pou ti tan sa ke nou fè. Ou konnen, ann Ayiti. E n ap salye tout ti pèp branche radyo a, Ayibobo FM, yon lòt radyo, yon radyo k ap fè yon pledwaye pou vodou e pou kilti ayisyèn nan. E n salye PDG a, e Carl Henry Demande k ap fè yon bon travay, ki renmen peyi l, ki mete l a dispozisyon e tout Ayisyen natif natal. E nan emisyon Kiyèbwa nou vini ak yon ribrik ki rele Ayiti Sosyete. E men Ayiti Sosyete se yon emisyon ki pale de, se yon ribrik ki pale de sivis, ki pale de sosyete, ki pale de zansèt nou yo, ki pale de, an dòt tèm, tradisyon, e se sa ki anndan ribrik Ayiti Sosyete. E nan Ayiti Sosyete, nou pale de, e nou bay yon seri de resèt tou ki ap itil moun, sitou moun ki fimen anpil yo. E moun, nou gon resèt pou yo jodi a la, moun ki fimen anpil yo, e nan ribrik Ayiti Sosyete, nou gon gwo resèt pou yo, pou ke moun ki renmen fimen yo, yo kapab amelyore nan kondisyon sa. Se yon resèt natirèl li ye. Ebyen, n ap tou di yo. Wi, se yon resèt natirèl. Epi, Mèt Flanor ap tou di yo, 15 minit de sivis sa a, l ap live sou Facebook. Wi, yo ka jwenn li. E yon moun mèt gade li live sou Facebook la, e donk yo ap jwenn li. Ou ka jwenn nou ni sou Facebook, ni sou YouTube. Epi, lòt nouvèl maten an, Mèt Flanor, gen yon jèn gason ki mouri pa bal nan kafou, nan kafou Pòs Machan, ta sanble se yon pasajè ki ta tire l. Donk, alò, kòm jij de pè potko rive, men moun ki te sur les lieux, daprè sa yo di nou, ta sanble se yon pasajè ki tire l e jiska mentenan li sou volan, l ap benyen nan san. Tèt chaje, se gwo koze, mesye, e nou mande pou enstans ki konsène yo fè dilijans pou yo ke kapab al gade egzakteman kisa ki genyen, si nou ka, si li n ka ba l lavi toujou pou n ka kouri lopital ansanm avèk li. Se ijan! E kòm mwen te di w, ribrik la se yon ribrik ki pase sou antèn Ayibobo FM 89.5 chak dimanch 11 è, 11 è 25, ki ap pale w de sivis, ki ap pale w de lafanmi, ki ap pale w de viv ansanm. Kòm nou konnen ke Ayiti an vwa de disparisyon an tèm de valè, an tèm d'éducation et de formation, enben ribrik la la pou ou menm. Ou menm ki renmen ribrik la, pa ezite, ou menm pa neglije, enben al like li sou YouTube, oubyen pataje l sou Facebook, pataje li sou rezo yo. Epi, jodi a la n ap pale de enstriksyon sivik. L'instruction civique li ansèy ce qu'il faut savoir pour bien servir son pays. Enben, nou souliye enstriksyon, nou souliye toujou ankò, aprè nou souliye ansèyman, e nou souliye toujou ankò, byen sèvi yo. Enben, enstriksyon sivik la, men kisa l ye? Enben, li la pou l enstwi w pou w kapab sèvi. Ce qu'il faut savoir pou konnen, enben, pou sèvi peyi w. E sa fè jodi a m te vini ansanm avèk ti fraz sa a pou nou, zanmi oditè, pou nou kapab konnen lò nou enstwi, men kisa l abouti. E donk, anplis de sa, Mèt Flanor, non sèlman se yon enstriksyon, alò, ki pèmèt ke ou gen amou pou peyi w, lè w ap sèvi peyi w, ou sèvi l avèk tout franchiz, avèk kè, avèk kè, avèk ekite. Anpil ekite, e sesi, e se pa de jan d'aujourd'hui, lè yo vin sèvi peyi a, olye yo sèvi li a bon esyan, yo pito, se kraze peyi a pou yo fè lajan, men se pito de moun ki genyen amour pour la patrie, ki renmen patri l, e sesi k ap batay pou ke li gen yon peyi ki vrèman, ki vrèman, ki vrèman ale li vè lavan au jour le jour. Pou byen sèvi son peyi. Paske lè w enstwi, enben li ba w yon kapasite pou konnen lè w nan peyi w pou renmen l. pou pa jete fatra, pou pa kraze peyi a, e pou toujou renmen l, epi pou pote yon seri de nòmalite anndan peyi a. Paske peyi a se pou ou li ye. Enben, li pèmèt ou konnen mès ou, aspirasyon ou. Li pèmèt ou toujou konnen ke peyi a se peyi w li ye, fòk ou renmen l. Men si w pa renmen peyi w, sa vle di ke ou pa enstwi. Sa fè lè m t ap prepare sijè sa, m te di ta sanble ke genlè pa gen yon ka ayisyen ki enstwi. Paske si w enstwi, li vini avèk de paramèt. Li vini e li pèmèt ou byen sèvi peyi w. E alò, ribrik sa, se yon ribrik ki pase sou antèn Ayibobo FM 89.5, yon lòt radyo. Enben, li la pou enstwi w. Ou menm jèn, li enstwi w, k ap pale w de Leta, kisa Leta ye, n ap pale w de Leta demokratik, kisa Leta demokratik la ye, lè w anndan Leta demokratik la, kisa li ye. Enben, ribrik sa a, li pral ba w yon seri de, wi, yon seri de resèt natirèl k ap bon pou sante w. Men ki pral pale w tou, an dote tèm, gran gran moun ki te la ansanm avèk ou, yon seri de gwo jounalis, yon seri de ati nasyonal la, ki esperyans li genyen, sitou an Ayiti. Nou pral pale tou de yon seri de gòt ki genyen nan peyi a. Nou pral pale ansanm avèk yon seri de moun ki viv yon seri de esperyans, se gwo lidè politik ki viv de yon seri de esperyans, men ki ka mete jèn nan, ki ka mete konesans li o sèvis jèn nan, ki ka mete konesans li o sèvis popilasyon an. Men se sa ribrik Ayiti Sosyete li la. Jodi a nou vini ansanm avèk yon senp fraz ki fè enstriksyon sivik, enseye ce qu'il faut savoir pour bien servir son pays. M panse ke nou ka medite sou fraz sa. Pa bliye pran plim nou. Nou gon resèt pou moun ki fimen yo. Pou moun ki fimen yo, nou gon resèt ke nou pral bay jodi a la nan ribrik Ayiti Sosyete. Pa bliye ke abòne e ribrik sa chak dimanch nou gen gwo bagay ke nap pote pou ou, se pou sa l la. Gen yon pakèt moun ki anbrase lide sa a. Gen yon pakèt moun ki kolaboratè ide sa a. Epi n ap salye yo. E n ap salye Liben, Liben Luckson, se li menm ki nan kuizin nan. Nou p ap janm ka bliye l, se li menm ki nan kuizin nan. Ou wè jan w wè nou bèl konsa, jan nou wè n anfòm konsa, enben se Liben ki mete nou la a. Nou gen Riché, se kolaboratè nou ki la toujou, ki pa janm pa avèk nou. Nou gen depite Guilo François. Guilo François, nèg Sen Michel de Latalay, se nèg ki pral mete tout fòs li nan ribrik sa a e pou l fè ribrik sa a avanse lwen. Nou genyen pdg nou. Pdg nou se Carl Henry Demon. Se li menm ki bòs nou aktyèlman la a. E nou voye yon gwo kout chapo pou li. E trè pwochènman nou pral fè yon entèvyou ansanm avèk li pou l pale nou de espètiz li e anndan kominote vodou a. E nou genyen toujou moun ki pale, nou gen Victor Dormelus, nou gen Prince Salut, nou gen yon pakèt moun e men menm sèvitè nou Fanò Jean Wilio ki la k ap sèvi nou pou ke ribrik sa rantre lakay ou. E l ap rantre lakay ou, nou gen anpil bagay ke nou pote pou ou. Jodi a m wè Richie pa pale anpil. Men sa nou gen pou n pote pou nou vini paske n pa gen anpil tan non nan ribrik la. Alò, e Mèt Fanò, se pa pa pale anpil non, men se jis yon amòs. Donk, e non, bon, e fòk mwen di w sa, ou menm sikolojikman tou, ou menm m santi bon. Dayè, m toujou fè efò pou m al, pou m sipase sa k ap travèse w, men tèlman gen de bagay ki preokipe w nan peyi a, e dèfwa ou vrèman santi w frape, paske lè ou genyen sa yo rele, se sa wi enstriksyon sivik la fè, ou gen amou pou patri w, lè gen de bagay k ap pase nan peyi w, yo frape w. E sesi se sa k fè, lè w pral gen de responsablite nan peyi a, ou menm tou, ou pral bat pou w fè diferans, ou pral bat tou pou w sèvi peyi a avèk anpil pwofesyonalis, omwen pou peyi a, pou pèmèt peyi a ale vè lavan. Donk, fò m di w sa, m vrèman, m vrèman, m vrèman de jou yo, m santi gen de bagay k ap pase nan peyi a ki choke m, men nou p ap moli, n ap kontinye travay nou e n kwè Ayiti tout peyi bezwen tout pitit li yo pou sa rive chanje. M panse se yon ribrik ke nou anonse jodi a, men m panse ke li di de anpil bagay nou pral di dimanch, nou pral di anpil bagay e sesi, m panse ke anpil moun prepare nou dimanch pou nou pral tande e sesi nou menm pou nou kòmanse konprann lè n vin gen responsablite men kòman nou dwe sèvi peyi a e k ap bon pou peyi a paske se lakay nou, se la n ap santi n byen, se sèl kote moun santi w byen lè w lakay ou. Nou pral konn wòl fanmiy lan nan sosyete a. Si w gon fanmiy, men poukisa w gen fanmiy lan? Men poukisa ou gen lwa, lalwa moral? Men poukisa ou dwe konnen l? Ou dwe konnen wòl Leta a, men kisa Leta a dwe ye pou ou, men ki wòl li, men objektif Leta a. Tout sa yo w ap genyen l nan ribrik la. E m te di nou, paske w konnen ke nou prale, fòk nou ale e pou nou rantre e nan emisyon Kyèbwa. E ou konnen nou te gen yon resèt pou n bay. Bon, tout moun ki konn fimen yo, men resèt la. Pran plim nou, e note, tout moun ki konn fimen. Men chak mwa n ap fè l, chak 30 jou. Chak 30 jou, nou gen pou n fè resèt sa. Men resèt sa a, sa li. Se yon fèy ki rele aticho. Tout moun ka konn fèy sa a, fèy sa a rele aticho. Men aticho a se yon fèy ki bon pou lò moun nan fimen anpil, ou konnen sigarèt la gen yon nikotin ladan ki ka ba l pwoblèm pafwa menm respire li gen dwa fè l pa ka respire. Lojikman, l ap pran fèy sa a, l ap bouyi l, l ap bwè te a ajen, l ap met yon ti sèl ladan, l ap menm met sik ladan, l ap met yon ti sèl ladan, l ap bwè te a ajen. Men lò l fin bwè te a, l ap kite fèy la, l ap mete dlo ladan pou l fè rafrechi pandan tout jounen an pou l bwè. Sa se ti resèt nou te pote pou ou nan ribrik Ayiti Sosyete jounen jodi a la. Nou prale, n ap tann nou nan yon lòt ribrik pou dimanch si Dye ve. Mèsi anpil. Ale wi.